Hello everybody, this is your teacher, Benchlove Samson. Welcome to our class for today. Bonjou tout moun, se pwofesè Benchlove Samson. Byenveni nan kou nou gen pou jodi a. Today we're gonna see the months of the year. Ok, jodi a nou pral wè mwa yo nan ane a. We're gonna pronounce the months of the year for you. Nou pral pwononse mwa yo pou ou nan ane a. Ok, let's start. The months of the year. The months of the year. Ok, nou tande jan m di? The months, months of the year. Ok, mwen di months, se paske se pliryèl. Si te sengilye, m ta di month. Ok, the month. Ok, the month of the year. M ta di the month. Ok, men piske se pliryèl oubyen plizyè mwa, m di months. The months, ok? The months of the year, ok? The months of the year. Mwa yo nan ane a, ok? Months se mwa, year se ane, ok? The months of the year. Mwa yo nan ane a, ok? We have, nou gen January, ok? J, January, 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 February, February, January, February, March, March, April, ok? April, March, April, May, May, June, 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 ok, June, January, January, February, February, March, March, April, April, May, May, June, June, July, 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 August, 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 ok, August, September, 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 ok, September, nou tande jan m di l? September, e, e, September, October, ok, October, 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 November, ok, October, nou tande jan m di? October, ok, October, ok, October, November, November, December, December, ok, July, August, September, October, ok, October, November, October, ok, October, November, November, December, ok, January, January, February, February, March, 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 April, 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 ok? L la pa pwononse, ok? April, May, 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 June, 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 July, July, August, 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 September, September, October, October, November, November, December. Ok? Nou prale pi slow, ok? Nou prale pi slow. January, January, nou tande jan m di? J, January, J, January, January, February, February, R, February, February, R, February, March, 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 April, April, ok, April, nou tande jan m di? April, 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 May, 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 June, June, July, July, August, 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 September, September, October. Nou te janm di October, October, November, November, December, December. Ok? Sa yo se ansanm de pwononsyasyon pou chak grenn mwa ke ou genyen nan yon ane. Ok? Don't forget we have month, ok? A month, yon mwa, months, plizyè mwa, ok? Months, plizyè mwa. Ok? Months, month, sengilye, months, plizyè mwa ki se pliryèl. How many months are there in a year? Ok? How many months are there in a year? Sa m te di how many vle di ankò? How many vle di konbyen. Ok? Konbyen. Depi w wè how many yon kote, konnen w pral bay yon kantite oubyen w pral bay yon chif. Ok? How many months are there in a year? Konbyen mwa, ok, konbyen mwa ki genyen nan yon ane? Ok? In se nan, ok, nan, ok, a se yon ane. Ok? How many months are there in a year? How many months are there in a year? Konbyen mwa, konbyen mwa ki genyen, ok, nan yon ane, ok? There are 12, ok, 12 months in a year. There are 12 months in a year. There are 12 months in a year. Konbyen mwa ki genyen nan yon ane? Ok? Ok? Genyen, there are, se si an fransè nou ta di il y a, men piske se kreyòl nou di, genyen 12 mwa nan yon ane. Ok? What is the first month of the year? What is, ok, what is, ok, si m pa vle di what is, sonje m te di ou kapab di what's, ok, what is the first month of the year? Ok, first, pa bliye nou te wè nan nonb òdinal yo, nou te wè first siyifi premye, ok, first siyifi premye. Ebyen si m di, what is the first month of the year? Se ki premye, what is the, quel est le, ok? Si an fransè, m ta di, quel est le, piske se kreyòl, m ap di, ki premye mwa nan ane a, ok? What is the first month of the year? Pa bliye nou te wè first, ki te vle di premye, ok? M ap di, the first month of the year is January. January, ok? Premye mwa, the first, premye, the first month, premye mwa nan ane a, premye mwa ane a, ok? Premye mwa ane a, se janvye. Ok? What is the last month of the year? Ok? What is, oubyen what's the last month of the year? Ok? Ki dènye mwa, pa bliye nou te di last se dènye, ok? Ki dènye mwa nan ane a? Ok, the last month of the year is December. December, ok? E si m ta mande nou, what is the second, ok? What is the second day, sorry, month of the year? Ok? What is the second month of the year? Ok, the second month of the year is February. Ok? Dezyèm mwa nan ane a, pa bliye second, se te dezyèm. Ok? Alò, yon moun ki fèk tonbe sou paj la, nou fè kou sou nonb òdinal yo, ki se premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm, eksetera. Sou paj la deja, ale w ap wè tit la, epi pou al gade l, jis pou kapab pi byen konprann nou, kou sa ki se sou mwa yo nan ane a, pou kapab konprann pati sa. Ok? E mwen kwè, mwen pa gen pyès ensètitid. Mwen a 100% sètifye ke nou konprann, paske mwen itilize metòd ki pi fasil la, pou m kapab fè nou konprann. Pa bliye, avan w kite videyo sa, pou abòne si w fèk rive sou paj, sou chanèl la, mete klòch notifikasyon sou tout, renmen videyo a, kòmante, epi pataje l pou plis moun kapab gen aksè a chanèl la pou ka ede plis moun. N ap tann kritik ou yo, n ap tann apresyasyon yo. Mèsi anpil, se te pwofesè Benchlove Samson. N ap wè nan lòt kou. Babay.